wè sa m t ap di w la, man? Sa l ye la, baz? Ah. Tifi a nèg ban m pwoblèm wi, man. M pa raple, man, kiyès nan yo? Ah, Diana, man. Wi, manzè fè m yon bagay, man, ki dwòl wi, man. Nan koze fanm sa toujou, man. Yo, an pale sa, man. E m pa manyoli, man. Shit. Vagabon sa menm, li sou plezi, m pa gen kontwòl misye menm. La fimen, l ap fimen vye pay, man. Bagay sa menm, di nèg yo. Sa konsa menm, nèg la pa fè bagay konsa. Mesye, sa k ap fèt? M t ap pale de fimen pay. An monchè, nou konnen m pa fimen pay, mesye. Bon, sa poko m bay blaze. Monchè, blag nou t ap fè, wi. M t ap bay, man. Sa w ap di konsa? Yo, ban m di w yon bagay, man. Lòtrejou, mesye, madanm al benyen anba dlo a, man. Dlo a fon, man. Sa k mal la, m wè tout moun ap plonje, man. Lè m plonje, man, li kouvri tèt mwen. Men kote dlo a bon. Plonje, epi w kouvri, men la dlo a bon. Wi, se sa. Dlo a kouvri tèt ou. Wi. Ann ale. Tèt a misye bon, nèg. On nèg plonje nan dlo. Tèt a kouvri, men kote dlo a bay. E la l bon vre, man. Ale, mesye, pa gen pwoblèm. On blag, pa konn reyalite w ap eksplike la. Ann ale, mesye, ba misye vag, ann ale. Si w panse w konn bay blag, m pral blaze ou. Èske w konn rezon ki pèmèt lè fi ap benyen pran anpil tan nan douch konsa? Sa, m panse ke li k ap lave devan. Men. Lave devan. Sa poko anyen, monchè. Lave devan se yon ti pati. Monchè, si lòtrejou, m bay madanm nan yon ti kòb pou l al nan mache. Men, se lè sa m te genyen, m ba li. Epi, m te bezwen al benyen nan douch la, m wè l rantre l al benyen. M rive devan pòt la, m fè yon ti kanpe, m ap koute. W ap kabicha? Ah, pandan madanm ap fè twalèt li, m tande ti dlo ap vole tap, m tande yon ba savon. Tap! Anndan la. Tap! Monchè, lajan y ap kalkile kisa l pral fè. Sa vle di lajan pa sifi. Li pa sifi. Gade yon istwa. Poze sa poko janm mwen la, ban m ba w. Lòtrejou mesye peyi a bloke. M pa ka al Okap, ou konnen tout wout bloke, tout bagay bloke. Menm kote a misye, nèg la rele m nan telefòn, nèg k ap fè machandiz la pou mwen. Misye di m voye kòb la pa moncash pou li. Ou konnen, m fin voye kòb la ba misye pa moncash nèg. Misye rele m, li di, monchè, m gentan voye machandiz la pou ou pa moncash tou. Mwen te pran anba estasyon an.